man. Pa pase dòmi m ap dòmi, man. E pa vre. Djab ou pa man. Bon, bon, ou lage m, man. Sa se yon defen? Ah, monchè. Sa k pase? Monchè, ou lage m nèt, men jodi a la, m pa ka rate jou a non pou m pa tcheke w. M pa lage w, monchè, kòd la long. Kòd la long? Yeah. Monchè, sa w konnen k pase la? M vin kote w la, frè m, pou yon bi byen detèmine. Pale avè m non. Ou gen nèt lakay ou? M pa janm pa gen nèt non. Ou pa janm pa gen nèt lakay ou. Monchè, gon chanèl, tout moun nan lari a la, se de li y ap pale wi. NGC 509. Baz! M se sèl moun ki pa janm kore ayisyen non baz. Ah monchè sa wap di la pa pale de chanèl la toujou. Bon m sezi. Yo di m yon nèg yon bagay ap pale pa nan koze ayisyen. Bagay. Ebyen telefòn sa. Ou moute sou YouTube ou tape kote bagay yo bay nan koze men li ou jis moute ou ekri la men li NJ 509 NJ 6 509. Talè, ou te ede m achte telefòn sa? M pa bezwen konnen. M pa bezwen konnen. Yon bagay pou ou abòne ap fè grimas ou pa nan kore ayisyen. Men li, men li. Relasyon a distans, se sou li y ap travay nan moman. Yon bèl pwojè konsa. Tankou yon bagay serye. Ou gon fanm ou pa menm kontan ansanm avè l. Tankou yon bagay serye nou pale. Men m fin abòne avèk frè m. W ap gade konsa vou w ap wè videyo a tonbe sou ou epi si w pa ban m nouvèl la m ale. Zo, pa pran chans fè sa ankò. Mwen pa pran chans fè sa ankò. Ou pa gade l? Baz, wè, m ap tann premye epizòd la lage. Depi m wè se pa bagay serye n ap regle m ap dezabòne. W ap ban m nouvèl la tande. Men pa W ap ban m nouvèl la. Bon love frè. Granmoun sanwont. Sa gen la papa? Mwen menm la, yon koze frè. Monchè, m anba la m ap plede frape menn. Epi se la nan telefòn nan ou ye frè. Monchè, m gon bagay enpòtan m ap fè sou telefòn nan la menn. Epi m kite lakay mwen la, se yon bagay ki pi enpòtan m vin jere la toujou. Ou, m pa kwè w konnen kijan m gon bagay ki enpòtan non frè. Monchè, fon ti prete m telefòn nan. Ki telefòn sa w ap prete m? Yo di misye prete m telefòn nan l ap fè kaka menn. Kòman sa menn? Prete m telefòn nan zo. Men, fout di misye prete m telefòn nan l ap fè kaka. Yo zo! Baz, gon bagay serye ki gen pou vin sou mache a la zo. Men se sou telefòn mwen an pou wè bagay serye a menm? Ou pa tande pale de NGC 509? Misye gon feyton nòmal ki pral vini la. Banm, banm, banm. Ou genlè potko abòne tou non? Ah. Sa son tenten mesye, misye potko. E mwen kwè sa m ta pale monchè. Yo, gon feyton menn ki gen pou vini la ki se lanmou a distans zo. Banm tou abòne. M panse ke menn yo, depi w wè la. Ah, sa gen l ap frape? Bagay serye. Men, m gentan fini. Ah, men ok. Depi nou nik lage l la, notifikasyon ap moute, epi sa w tande a bagay. Non, depi sou non an m gentan wè sa ap frape. Ah, monchè. Yo, ou pa bay moun kalo, ou pa. Tèt frèt, tèt frèt. Men m arete. Sa e bagay serye. Bagay cho. Ya, ok. Yeah. Lanmou a distans. Bèl, bèl ide wi. M pral swiv li.